Plezi Kanaval prezante w Ti Koze sou Kanaval, yon seri entèvyou espesyal ak atis nou yo. Sa k pare pou tèt kole yo, nou tou limen. Pou Ayiti pi djanm, nou tou limen. Ayisyen k pou Ayiti yo, nou tou limen. Kote konbatan anbyans yo, nou tou limen. Kanaval vle di yon pakèt bagay. Kanaval, li aprann mwen konnen kiyès mwen ye. E li aprann mwen dekouvri anpil talan ke m genyen nan milye ayisyen an. Li aprann mwen dekouvri anpil nouvo zanmi, li aprann mwen fè konesans avèk de moun ki konn sa k rele apresyasyon, li aprann mwen dekouvri tou de moun bagay la mèt bon, li pap janm bon pou yo. Pi gwo souvni m de kanaval se King Passy an 2002, e pou mwen menm, m te yon revelasyon pou tèt mwen. E an 2002, e lè m te fenk antre, e m te antre Pòtoprens an 2001, an 2002, m fè pati de King Passy, paske se yon moman ke m ap janm bliye, e se pou la premyè fwa tou m t ap monte cha kanaval nan vi m, sa se yon gwo, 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 gwo souvni. Eksperyans sa yo, yo fè m aprann kisa ki rele être humain, yo fè m aprann lèzòm, yo fè m aprann ki moun, èske w ap janm gen yon moun ki avè w vre? Non, pèsòn pa janm avè w. Tout moun ki avè w, se lè w ka fè yon bagay. Tout moun ki avè w, se lè w ka itil li. Tout moun ki avè w, se lè l konnen li ka vin la, l jwenn sa, e li soti avè w, epi l gon bagay l ap benefisye. Apre sa, gon sèl moun ki toujou avè w, sèl nèg ki anlè a. Endepandans sou san konsyans yo, sou sa ki pa vle peyi n mache yo, mwen di sou chenn ki mare lespri yo. Ofrann ka plis! Desepsyon an, mo a egziste, men se pa bagay kòmsi ke mwen negativite a, m pa janm abòde l. Pou ki rezon m di m pa janm abòde l? M ka rele, m ta prefere, si gon bagay kòmsi ki te rive m, m ta konsidere l kòm, m ta konsidere l kòm yon bagay ki mal, m ta prefere di se yon leson, se yon bagay ke m aprann, se yon bagay ke m pa t konnen. E mwen menm m pa janm pèdi. Lè ke ou genyen yon bagay ke ou delivre, lè ou genyen yon swadizan, bon m ka pran egzanp sou mwen menm, yon full enèji ke mwen menm m ap degaje nan yon kanaval, m pa ret tann pèsòn moun pral di m chanpyon. Non. Ou konprann? M pa ret tann pèsòn moun pral di ke, bon, ke anbyans chanpyon. Non, se pa sa. Sa ki enpòtan pou mwen, se bliye m. Anbyans pa t regle anyen nan pakou kanaval la, men, pèp la te wè. Ou konprann? Sa vle di, pa mete m nan, ok, Plezi Kanaval ap fè yon klasman, li pa mete anbyans. Sa p ap deranje. Sa p ap deranje, okontrè. Sa pral atire atansyon moun plis, yo pral di, o, Plezi Kanaval ap fè yon bagay epi yo pa mete anbyans ladan l. Depi pèp la gentan bay klasman deja. Nou pa worry de ni komite kanaval, ni lòt moun k ap bay klasman. Se tèm nan m ap tann sèlman. M ap tann tèm nan epi pou m, paske tèks mwen an, li gentan yon tèks pou mwen menm ki pral akseptab, ni kote atis parèy mwen yo, ni kote fanatik yo, ni kote nèg radyo yo. M panse tèks nou yo, yo toujou akseptab, yo toujou bon pou moun tande yo. E sèlman n ap tann tèm kanaval la, epi pou n kab koenside l avèk tèks lan. Bon, pou mwen menm, tèm kanaval la, si ta gon moun nan komite kanaval la ki vin tande kanaval anbyans lan, w ap tou jwenn tèm nan anndan kanaval anbyans tèt dwat la. Men, nenpòt tèm yo bay la, paske tèks mwen an li menm, se soulye nwa li ye. Ou konn soulye nwa inivèsèl? Sa vle di, l ap deja koenside avèk tèm kanaval. Se Okap ki ouvri pòt la pou anbyans. Men, ou gen dwa gen yon ekip ki gen yon jwè k ap bay bèl pas, men fò gen yon bon jwè ki pou toujou byen pozisyone l pou l fè gòl la. Men apre kanaval, mwen menm, si m se yon nèg ki te renmen mande, se kèt m t ap fè pou m gen kòb nan pòch mwen. Men, li toujou rete yon plezi, li toujou rete yon satisfaksyon pou nou bay tan nou, bay enèji nou a pèp ayisyen ki renmen nou. Paske sèl sa nou benefisye nan tout sa w wè k ap fèt yo, se lè moun nan wè w, epi li di, al gad sou kont felisitasyon w, w a wè valè. W a wè valè felisitasyon m voye pou ou. Al gad sou kont kenbe la w, w a wè valè pa dekouraje m pote pou ou, m voye pou ou. Al verifye kont ou demen si Dye ve, w a wè valè felisitasyon w gen sou kont ou. Se sa sèlman nou benefisye. Pi gwo pwopozisyon m te ka fè ak komite kanaval la, bay tèm kanaval lan bonè, fè reyinyon yo bonè, bay ti kòb la bonè tou, pou sa k gentan fèt yo fèt. M swete ke komite kanaval la prete yon atansyon trè espesyal a plezi kanaval. Slogan 2015 lan pou anbyans tèt dwat. Slogan 2015 lan se pwoblèm ki solisyon pwoblèm. Met Jezi nan lavi nou, toujou al sou sit Plezi Kanaval pou ou kapab fè konesans avèk tout aktyalite yo. Epi tout Ayisyen ki nan dyaspora a antre vin sipòte aktivite ki rele kanaval la. Li pa anpil tan, se 3 jou. Anbyans tèt dwat pwomèt nou tout sa ki bon pou peryòd kanaval la. Epi m ap di nou sa, anbyans pa yon djaz kanaval tande, met granmoun sou nou. Afiche nou. Sote, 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 plezi kanaval, sote, sote.